Ou tankou bègwè. Ou mèt di yo renmen w, yo renmen w, ou toujou ap mache tèt atè. E kòm di w m pa nan bagay konsa. Mawozo, ou pa konn lè yon moun renmen w? Ou pa konn sa ditou? Jan w ap fè a, ou fè kòmsi ou pa konnen mennaj ou a e zanmi m. Ki mele mennaj mwen an te zanmi w? Sa pa revyen a mwen menm non. Epi kit ou te renmen m tou, kit ou te rayi m, m pa janm yon jan de bagay konsa. Mawozo, sa pa moun pase. Ey, fò ti tann mwen. Ban m nimewo non mawozo. M pa gen telefòn, cheri. Sa nou menm nan yo konnen pou mennaj mwen ban m. Met men telefòn nan nan pòch tenten an, mawozo. Ban m telefòn nan m ba w nimewo m nan. Yo, ou wè, ou merite plis wi. Mwen lapolis pou m te rele pou ou. Sak pase? Ey, banm di w yon bagay. Sa w ap fè la? Talè, baby ou konnen. Sa e patnè m misye ye wi. M pa konprann sa w ap fè. Sa e big patnè m misye ye. Se sa m di w. M pa kwè ou te ka frekante cheminon sa. Kòman w pa kwè sa? Li pa nan nivo cheri, banm di w. Imajine yon bo gòs tankou w. Kòman w di l pa nan nivo m nan? Ou pa sa w frekante a. Yon ti chen, ou pa wè eta l menm. Ey talè ou pa ka di li pa nan nivo m, se patnè m li ye. Ou wè franchman si m te gentan konnen jan de moun sa yo tap frekante m tap kite avè w. Sa k pase w la menm? Ou vin fè m fè yon pakèt tan ap tann ou. Kot. Ok, ban m di w, m konn kiyès ou ye trè byen. A kiyès ou t ap pale a? A yon zanmi m. A yon zanmi w, e pandan se tan ou mete m kanpe depi tann la sa ou t ap pale avèk yon zanmi w? Enben m dezole pou sa, men telefòn nan. Epi tou kouman ou pa ta ban m telefòn sa la? Jan m konnen w kòmsi w se yon moun ki fouyapòt. Menm yon ti jalouzi ou pa fè. Ou pa jwenn anyen sou li pou fè jalou? M pa gen tan m fè jalouzi pou enpav. Kite m pou m ale non. Kisa w di a chanm li? M pa gen tan m fè jalouzi pou enpav. Talè, bebe banm pale avèw an pasan kote pomad la ou ta pral achte pou mwen an? Sa w di? Kote pomad la m pral achte pou ou a? An jan w ap pale a patnè m nan la, w ap gabyalize l la la, ou te bezwen m achte pomad pou ou? Men baby a, talè m pa konprann, a fanm renmen wi. Avè m ou renmen? E patnè w la? E patnè m li ye, ou sipoze gen respè pou li, e sa m di w. Pou sa? Ou sipoze gen respè pou patnè m, e sa m di w. Menm jan m gen respè pou ou a, menm jan m gen respè pou zanmi w lan, e konsa fò w gen respè pou patnè m tou. Woy, baby, byen tèlman ap fè mal, ou pa fè m pa ka kanpe sou li non. Oh, n ap ale tande boo. Baby, m pap ka ret non cheri, konsa kite m, pye m ap fè m mal anpil wi. Mennaj demwazèl la fache, li pa vle al achte pomad la pote pou li, poutèt fason l sot akeyi zanmi l lan. Misye li menm ki te vle fè prèv sajès li, li vle al achte pomad la pote pou demwazèl la. Ann gade kòman sa ap pase. Shit. Sa pat la non men. Li pa gen tan pou l fè jalouzi pou enpav. A vrè di mwen se yon enpav. Donk, fò m konn kisa k kache dèyè mo sa. Demwazèl la di si misye vle achte pomad la pou li tout bon vre, se atè a l ap depoze kòb la pou misye ramase kòb la pou l al achte pomad la pote pou li, paske l p ap touche men l ak men misye. Misye fè prèv sajès li, li bese l ramase kòb la, li al achte pomad la pote pou li. Dat avadra sa mete m kanpe la men li pa janm vin a pomad la non. Swete l pa vòlè paske mwen pap jwenn avè l. Pandan misye retounen, l ap mande demwazèl la eskiz paske l ba l reta. L ap di l pase anpil kote li pa jwenn, men l panse sa l jwenn nan ap ka ede w paske w malad nan pye. Demwazèl la di bon m wè si se sa m te voye w achte a. Li wè se li menm. Misye di anben pran l nan men m non. Demwazèl la pa vle touche men l ak men misye. Li di se atè a pou misye depoze l pou l ramase l paske l p ap touche men l ak men misye. Misye fè prèv sajès li, li depoze l atè a, epi demwazèl la bese li pran l. Pou jan m wè mari m nan sot aji brital ansanm avè m la, men jennonm nan, malgre tout sa m di l, l al chache pomad la pote pou mwen. Ah, antoulèka fò m repanse bagay yo.